Jan nou wè a la mezanmi, Roody Roodboy deside reponn yon kesyon ke yo te poze Rutshelle menm 20 fwa deja e Rutshelle toujou di non. E malgre yo toujou di pa janm di jamè, Rutshelle toujou di jamè. Jamè. Nou konprann chak fwa yo poze Rutshelle, èske nou ka jwenn ou sou menm mizik ansanm avèk Roody Roodboy ankò? Rutshelle toujou di non, sa pap janm fèt. Bon, sa se desizyon pa Rutshelle. Enben jodi a, Roody Roodboy te deside fon ti reponn kesyon sa, nou konprann? Li deside reponn. E l te tou reponn yon kesyon, e kote yo te mande l poukisa li panse ke medam sa yo jwe plis pase atis gason yo. Medam tankou Blondedy, Florence ak anpil lòt ankò. Roody Roodboy san pèdi tan, li ta pral deside reponn kesyon sa yo. Men avan sa n ap kòmanse ansanm avèk Fednaelle mezanmi ki deside reponn yon fanatik ki di l Etazini pa paradi, se konsa l te ka di l. Ebyen kisa k pase mezanmi, anpil nan nou konnen ke Fednaelle rive Etazini bagay sa yo nou konprann, men anpil moun di ke Fednaelle twò fè twòp piblisite pou sa, bagay sa yo nou konprann, fò ta di se nan paradi Fednaelle rive. Eske nou konprann? Paske moun yo di Etazini pa paradi, Etazini pa kisa sa. Enben nou gen Fednaelle mezanmi ki ta pral poste ti bout video sa sou TikTok. Destine mwen pa ka bloke, tout sa Bondye gen pou lavi m anyen pa ka delye. Moun nan ta pral deside fè yon kòmantè kote li di, pa gen soufrans ki fini America non, madam. Se kounye a doulè a pral kòmanse. Yeah, m konprann sa moun nan di a. Sa vle di si w t ap soufri ou rive Etazini, se kounye a doulè a pral kòmanse. Paske travay, travay yo pa jwèt dèyè a. Nou konprann? Men Fednaelle pa fè tip de vwayaj sa. Fednaelle fè yon vwayaj touris, se sa m te ka di yo, pou l al pèfòme. E, enben Fednaelle li ta pral deside kite m pa reponn ou sa w di a koz, humm. Men m ap di w, mwen gen 3 zan m ap travay, mwen touche dola, E mwen gen mwayen pou m pran swen tèt mwen, sa m ap fè a, tout kote m rive a. Ba, se repons Fedna, malgre m panse ke li pa tèlman gen pou l wè ansanm avèk sa dam nan di a. Dam nan plis pale de moun ki rive Etazini, moun k al travay. Yeah, bagay yo pa tèlman dous lè moun nan fèk rive. E, m ap di nou sa, nou konprann? Men sa Fedna te vle reponn moun nan tou, se ke se an dola l ap touche sou YouTube la bagay sa yo, epi li gen. Epi gras a sa pitit li pa soufri, li ka fè sa l vle, nou konprann, li ka lwe kenpòt bèl ti kay li vle, kenpòt kote li rive. Se sa m panse ke Fednaelle reponn. Ok mezanmi, n ap kontinye avèk Roody Roodboy, Rutshelle, bagay sa yo. M pral envite nou gade, m pa menm bezwen ban nou anpil detay paske m te ban nou pifò detay yo depi nan kòmansman videyo a. M pral envite nou tande. Aprè Bigay se Billy. M gon kesyon pou Roody poko wi, poko wi. Ok ale. Ok. Sinèji ou menm avèk Darline lan li evidan. Nou.